mèsi pou pasyans ke yo te pran, malgre te gen lapli, ke yo te rive anvè nou menm. M di yo mèsi pou sa. Ok, yo ba w konprime, yo ba w medikaman? Wi. Donk, w ap pran medikaman jan yo te di w? Wi. M di yo mèsi, mèsi anpil. M mande pou Bondye pwoteje yo nan tout pakou yo, paske yo fè byen pou nou. Kisa w ap di medsen yo ki vin ofri w sèvis yo la? Mèsi. W ap di yo mèsi? Se avèk anpil kè kontan, lajwa, souri sou lèv, sitwayen k ap viv premye seksyon kominal Lamatiniè, komin Kanperen, akeyi òganizasyon Life and Hope ak L'Unité Haïtienne, ki se 2 òganizasyon ayisyen k ap evolye nan dyaspora, sitou nan sektè lasante, ki pote èd yo bay moun k ap viv nan seksyon kominal ki pi rekile anndan peyi a, spesyalman sila yo ki te viktim dènye tranblemanntè 14 dawout pase a. Pandan pasaj pwofesyonèl lasante sa yo, yo resevwa tout kategori malad. Se nan okazyon sa nou rankontre jèn demwazèl sa k ap pote yon timoun nan vant li ki blese pandan pasaj tranblemanntè a, kote li potko janm resevwa swen sa gen plis pase yon semèn. Sa mase mwen te ye, m ta pral vomi. M ta pral vomi, kounye a e sou moto m te ye, kounye a moto a terase m jete. E ou k t ap kondwi? Non, gen yon chofè. Ok. Sèl ou menm ki frape, chofè a frape tou? Chofè a frape. Ki kote ou frape ou menm? Nan pye m, bò kòt mwen, ponyèt mwen. Epi m blese. Men nou wè w ansent, ou te gentan wè doktè? Non, m poko wè doktè. Guillaume. Sèl m k anndan kay la, tout moun te deyò. Epi lè bagay la pase a, m kanpe, tout blòk ap tonbe, epi menm m kanpe, l ap sakaje m. M santi m pa byen, pwoblèm nan tèt. Ou pa t frape? Non, m pa frape. Men se fè, se. Sakaje. Li sakaje w anpil? Wi, m pa tonbe, m pa frape. Depi lè a ou pa santi w byen? Non. Depi menm kote a m pa byen. Kouman w ap mache brete? Ou te konn mache brete anvan? Tansyon, m te tonbe tansyon. Aprè tranbleman an? Non, aprè, avan sa. Ok. Donk, gen doktè ki soti aletranje ki vini, ki vin ba nou swen nan kominote a. Kòman nou wè jès sa? Li vrèman bon, wi. Medikaman yo ban mwen yo, m te gen yo deja, yo ogmante. M di mèsi. Mèsi tout moun. Ok. Aprè 3 jou pase nan depatman Sid peyi a ap pòte swen bay popilasyon an nan diferan komin nan depatman an, responsab diferan òganizasyon yo pa t kache satisfaksyon yo pou fason yo wè konpatriyòt yo te akeyi yo pandan yo pwomèt pou yo tounen ankò nan yon ti tan ki pa twò long pou vin sèvi popilasyon ayisyèn nan ki ap travèse tout move moman difisil. Eksepte si w vle doktè, kòm doktè Jean Gilles gen yon ti esperyans avèk nou depi lontan, m ta renmen l di nou yon ti mo, paske youn nan bagay ke m vrèman apresye, yè swa, a 8 è di swa, nou rele doktè Jean Gilles, nou di li nan bezwen n Kanperen, maten an te la ap tann nou, kanpe ap tann nou. Vwala, doktè Jean Gilles. Non, ale avèk misye, ale avèk misye. Ale, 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 ale. Antre pye w nan kay a. A se pratikman katriyèm fwa m ap patisipe ansanm avèk Stand Up to Poverty nan aktivite medikal ke l konn toujou abitye fè, sitou nan kontèks ke nou ye jodi a. Donk, m te toujou reponn prezan avèk yo e jodi a m fè le maximum d'effort pou m ansanm avèk yo ankò e travay la ap kontinye. Se toujou yon plezi. Mwen di w bonswa, Mesye Loukens. Se yon plezi pou nou pou avèk nou ankò jodi a nan Sid, kote ke L'Unité Haïtienne et Stand Up to Power te konsakre yo pou yo vin fè yon travay ekstraòdinè pou moun nan Sid ki kote yo te gen nesesite avèk Life and Hope. Jodi an nou menm nou santi nou kontan paske nou ede Ayisyen parèy nou te nan nesesite. Nou ede tout moun nou kapab jodi an. Se sa k fè nou kapab di moun L'Unité Haïtienne Life and Hope e Stand Up to Poverty, nou konte sou yo e moun Gran Sid remèsye nou paske yo te patisipe avèk tout kè yo pou yo te voye moun e voye materyèl pou yo. E nou menm ki se reprezantan L'Unité Haïtienne ki soti an Repiblik Dominikèn, n ap kontinye wout lan, nou prale Jeremi pou nou al fin fè travay la, akonpanye de lòt doktè ki ansanm avèk nou. Nou di w mèsi. Mwen nan depatman an, mwen te la, mwen viv tout bagay yo. Donk chak moun ki deside vini, vin pote èd pa yo, mwen toujou di fò m kolabore. Donk, e nan moman bagay la te pase a, e mwen te viv li. Donk, mwen, li te touche m tou paske gen de konfrè ke mwen pèdi. Men apre sa, mwen sispann kriye e mwen di ke, donk, se medsen m ye. Donk, fòk mwen mete men nan pat la. E se nan sans sa ki fè mwen, mwen la jodi a la. Donk, e jan m di nou an, donk, kolaborasyon m ansanm avèk nou, li la pou nou kontinye ede tout lòt moun ki.